Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Mwen espere avèk Jezi nou anfòm. Depi nap tande vwa sa, nou deja konnen se Odnaika ki antre nan kay la. Ok guys, anvan n ale pi lwen nan videyo a, nap di w si w poko abòne avèk chanèl la, abòne ou pap regrèt, ok? Si nou abòne, mwen kapab ankouraje pou m pote plis e pi bèl ti videyo pou nou. Ok mes amours, alò kòm nou deja konnen se yon chanèl popouri, se yon chanèl inivèsèl jan ke nou wè nou an. Mwen kapab pote tout bagay, se pa sèlman manje m kapab pote, se pa sèlman ji, men mwen kapab pote plizyè ti videyo jan ke mwen toujou fè l la. Ok, jan n ap gade a la, se yon ji papay mwen pral fè, n ap wè m gen papay mwen, li vrèman gwo, se mòso m pral pran ladan l, n ap wè m gen yon pat fig, men m pa bezwen tout, se yon grenn m ap pran. Mwen genyen 2 bwat lèt, mwen genyen sa se esans mwen, sa se sik, sa se sèl, m pa bezwen tout sèl la, se yon ti kal m ap pran, jis mwen mete la pou m kapab montre nou. Paske nou konnen depi n ap fè ji fòk nou mete ti sèl, tout sa n ap fè fòk li gen yon ti sèl ladan l menm si se yon bagay ki dous. Ok, sa se lèt an poud. Mwen renmen fè ji m avèk bon kou lèt pou li ka vrèman gou. Ok mes amours, se sa sèlman mwen menm mwen bezwen pou m fè yon ji papay, alò m pa konnen pou lòt moun, men se sa yo mwen bezwen pou m fè ji papay la. Ok guys, oh m bliye m pa ajoute glas la. Nou konnen fòk li blende a glas, de tout fason bon m montre nou glas la. Ok mes amours, sa se glas mwen pou m al met ladan paske nou konnen ji papay pa ka fè mete la. Kòm si w pral mete l glase, fòk ou tou blende l avèk glas. Paske majorite ji kole w ap fè fòk ou mete glas, men dèfwa ou gen dwa pa mete si w poko ap bwè l. Ok, men depi w ap fè ji kole, fòk ou tou blende l avèk glas. Ok, sa e glas mwen. Nou wè tout bagay ke m ap gen bezwen. Alò, jan ke m te di nou, se yon mòso m ap pran nan papay la paske li vrèman anpil. Nou pa anpil nan kay la, se mwen ak mari m, yon timoun. Sa koz nou p ap fè tout ji a. Ok, si se yon ji ki t ap kapab rete, m te ka fè tout paske mari m bwè anpil ji, li pito pa manje. Pitit fi m nan ankò, li bwè anpil ji, li pito pa manje. Men, kanmenm, m ap fè mòso. Ok, se sa ou bezwen si w ap fè ji papay. Alò, nou wè mwen gen lèt an poud lan. Si w pa gen lèt an poud la, sa pa vle di fòk ou mete li obligasyon, non. Depi w fin gen lèt kanasyon, kenenpòt lèt, depi se lèt evapore, menm si li pa, e pa lèt kanasyon, li gen dwa gen yon lòt non, ok? Depi se lèt, ou kapab mete. Sof ke lèt dlo dlo nou konnen ki nan galon yo, li p ap bon pou fè ji papay la. Alò, m pa konnen si gen moun ki ka fè l avè l, men pou mwen menm, li p ap bon paske se yon lèt dlo li sipoze epè, tankou lèt kanasyon. Ok mes amours, kounya la guys, nou pral lave papay nou pou nou kale l, pou nou mete l nan blendè, paske m gen dwa pa fin montre nou tout demach, e sa k fè m ap tou eksplike nou la. Premyèman, m pral lave papay mwen, m kale l, m pran mòso m ap pran an, epi mwen koupe l, mete l nan blendè, lave fig mwen, kale l, mete l nan blendè a, epi vide lèt, Mete esans epi blende. Ok guys, mete sik tou, epi mete ti sèl, epi m ap blende. Alò, mwen pral montre nou. Ann rete swiv pou nou kapab fin wè rès videyo a guys. Jan ke m te di nou, si w poko abòne avèk chanèl la, pa bliye abòne, abòne ou p ap regrèt. Envite yon zanmi w, fanmi w vin abòne ak chanèl la, li p ap regrèt. Di li Odnaika ap mande pou li, se yon chanèl ki vrèman m renmen anpil fanmi, se sa k koz mwen toujou mande pou nou pataje, paske m renmen anpil moun, kòmsi m renmen moun, m renmen lè m gen anpil moun lakay mwen. Ok guys, e pou rezon sa mwen toujou di nou envite, envite tout fanmi, zanmi nou, pataje, pataje sou Facebook, sou YouTube, sou Instagram, TikTok, tout kote, pataje chanèl Odnaika. Ok guys, ann ale. N al kòmanse ji a. Kounya la mes amours, m gentan fin mete tout bagay yo, m gentan lave papay mwen jan ke m te di a, m pran mòso mwen mete, m rache l ti kal. M mete lèt mwen, m mete sik, m mete sèl, m mete esans, m mete glas. Kounya la m pral jis blende l. Ann blende ansanm. Ok mes amours, sa se fen ji a sa. Jan n ap gade a la, li vrèman kole. Wè. Li vrèman kole, li vrèman gou tou mes amours. M swete nou te renmen ti videyo a. Abòne, pataje, like pou m kapab pote pi bèl e pi bon ti videyo pou nou. Ok, mes amours, enjoy. À la prochaine. Bye. Ciao, ciao. Hasta luego. Konnen m p ap manke nou anpil bizou.